Guys, gon bagay k ap vini k ap pi rèd ke COVID-19. M leve nan yon rèv maten an, te vè zòn 6 è di maten. Sa mwen wè nan rèv lan, m wè se yon kote mwen ye. Epi, men m wè tankou nan yon lab syantis, kote syantis yo konn travay, epi pa dèyè ofis syantis lan, epi m wè kòmsi se yon klèb ki genyen moun yo, kote moun al pran plezi yo, kote moun al pran plezi yo, kòmsi se yon klèb ki genyen. Epi m wè gen moun, m wè gen kèk grenn moun ki te anndan, pa tout moun, gen kèk grenn moun ki te anndan mwen rekonèt, tankou kèk grenn nan fanmi m, kèk grenn moun ke m rekonèt. Epi pandan ke mwen wè m anndan, moun yo ap mache, epi gen enpe moun ki te, jan mwen te di w lan, ki dèyè ofis syantis yo, ki nan klèb lan, k ap pran plezi yo, k ap danse, anpil bagay. Epi kòmsi m wè gen enpe moun ki te avè m, ki di konsa ke, a, fò m ale, men mwen wè m te anndan ofis syantis lan, menm kote y ap travay, anndan lab lan. Mwen ap travay de seri de bagay. Epi m wè enpe moun ki te nan anndan, yo di konsa, a, fò m al pran plezi m, bagay sa yo, fò m ale, fò m al pran plezi m. Epi pandan ke yo fin di sa, epi kòmsi tankou nan sans m te ka di w, mwen ka li mind moun yo, mwen ka li mind syantis yo. Epi mwen ap prepare yon bagay, like, oh my God, it was scary. Y ap prepare yon bagay, sa yo t ap fè an, sa yo t ap kreye nan, tankou, ou wè tankou jan syantis yo konn ap travay, sa y ap kreye nan yon bagay ki nan yon po, ki nan yon bokal dlo. Ah, ah, Jesus help me. Epi mwen kòmsi m sot deyò an, m pran machin mwen, epi m ap, like, m t ap kondwi, m al achte yon bagay, epi m retounen. Epi lè m retounen, epi pandan m retounen, se tankou m te ka di w, sa ki pral vini la, se yon bagay ki pwograme. Yo konn sa y ap fè, yo pwograme l, menm jan yo te fè pou COVID-19 nan. Yo pwograme l, e jan yo pwograme l nan, l ap pi mal. La, ok, ban m fin eksplike rèv lan. Epi, jan mwen di w lan, kòmsi m wè m ka li lide moun yo, m ka li mind yo. Epi, lè m gade, m ta yon, lè m retounen anndan, pa bliye m sot di nou, m wè m pran machin mwen, m soti, m ale yon kote m al achte yon bagay, epi lè m retounen, epi m wè yo ban m yon granmoun, yo di m kenbe granmoun nan. Epi m, ok, m kenbe granmoun nan nan men m, m ap mache avèk granmoun nan. Epi, pandan m ap mache ak granmoun nan konsa, se gade m gade, like, gon rèl ki pete, epi pandan rèl la pete, epi m wè granmoun ki te nan men m nan kòmanse ap transfòme. Epi pandan l ap transfòme, l ap tranble, tèt li ap souke, epi bagay ap sot nan nen l. Epi se gade m gade m wè lòt moun yo tou kòmanse ap transfòme. Epi m tande yon gwo rèl pati. Men jan m tande rèl la pati a, se tankou moun ki te nan klèb yo, moun ki te nan pa dèyè lab lan, k ap rele anmwe, men rèl ki soti anndan klèb lan pi mal ke rèl ki te anndan lab lan. Epi m wè granmoun ki te nan men m nan kòmanse ap transfòme. Li transfòme. Fò ta di se yon zonbi. Bagay ap sot nan men l epi l pran m kouri dèyè m. M kouri. Epi lè m wè m kouri, li pa kenbe m. Epi m wè lòt moun kòmanse ap transfòme. Sa ki kenbe moun, sa ki kenbe lòt moun ki pa t gen viris lan, epi m wè yo kòmanse ap gen viris lan. Yo kòmanse ap gen viris lan. Se tankou yon zonbi. Jan yo gen sentòm yo, jan bagay ap sot nan bouch yo, jan moun sa yo ap transfòme. Rèv la te, oh, it was scary. Like, lèd. Bagay sal. Li fè w pè. Epi, lè m gade, mwen wè jan mwen di nou an, pifò moun nan klèb yo, se yo menm ki pi enfekte. Epi, m wè on mesye soti nan lab lan avèk on, ou wè jan syantis yo konn abiye, la on kot blan sou li. Epi m wè la tankou la avèk anba karyè ki nan men l lan gen vaksen sou li. Karyè ki nan men l lan gen vaksen, l gen remèd. Epi li di, kote tout moun ki enfekte yo, vini, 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 m pral ban nou vaksen. M pral ban nou remèd ki pou desann symptoms an pou nou, ki pou desann, ki pou tire viris la. Epi m wè yo vini, epi m wè mesye a gade m, li wè m. Epi se tankou m te ka di w jan l ap gade m nan, li sezi, li wè ke granmoun ki te nan men m nan tounen zonbi, men granmoun nan pa fè m tounen zonbi. Epi m wè se tankou je l tonbe nan je m, li sezi. Epi je l tonbe nan je m, m pa pè gade l, m gade l dwat, m fikse l nan je toujou. Epi m wè l di, ou menm vini. Kounye a m di mwen menm, li di wi vini. Epi li di m pral ba w yon, m ap pwoteje w, m ap pwoteje w si sa ta pase ankò. M pral ba w dlo sa pou bwè. Tankou yon vaksen de men ki dlo a nan yon ti kòp. Li di bwè l. Epi m di ok. Men menm m di ok, like ban m bwè bagay la pou l pwoteje m. Next time si bagay sa ta pase pou l pa pran m. M tande gen yon vwa nan zòrèy mwen ki di m dlo sa l pral ba w bwè a, sere l anba lang ou, pa bwè l. Fè kòmsi lamè. Epi menm kote vwa di m sa nan zòrèy mwen, nan rèv lan wi, epi m aji jan vwa di m nan, epi m fè kòmsi m bwè dlo an, m fè kòmsi m bwè l, epi 3 moun kanpe devan m nan, m wè 2 fi te ladan l avèk yon mesye, moun tankou syantis yo k travay nan lab, epi y ap gade m, y ap swiv mwen, y ap swiv mouvman, tout mouvman m ap fè, epi m fè kòmsi m bwè dlo an, dlo a anmè! M fè kòmsi m bwè l. M fè kòmsi m bwè l, epi m di ok, kouri ban m yon dlo m bwè, paske dlo nou ban m nan la amè. Epi lè yo ban m dlo a pou m bwè, oh my God, I'm shaking. Lè yo ban m dlo a pou m bwè, m melanje dlo vaksen ke yo te ban m nan avèk dlo ki nan boutèy la, so m pa bwè li. Epi lè m pa bwè l, epi m wè kòmsi moun ap kriye, lè m gade, oh my God, anpil, anpil moun chita atè ap kriye, m wè gen fanmi m ki ladan l, like m wè gen, jan m di w lan, kèk moun ke mwen konnen, gon w dam menm mwen wè li, ou pa t janm panse ke moun sa janm, like, t ap pran nan viris lan, men m wè l pran ladan l, epi m wè gon moun ki gade m, li sezi, nan sans li sezi, li di, tankou nan sans, jan l konn wè moun sa avè m, oubyen tou, yo jis like sezi ke m pa pran nan viris lan. Epi m wè anpil moun chita, y ap kriye, sa k ap kriye pou fanmi yo, sa k ap kriye pou zanmi yo. Ah, oh my God, timoun, jan m te wè moun yo se tankou zonbi, se tankou zonbi, zonbon zonbi. Ou pa konn lontan lè w ap gade nan fim dyab, jan w wè y ap like, yo fè zonbi yo ap transfòme, bagay ap sot nan nen yo, it was nasty. Men moun yo vire like li tankou moun ki fè stroke, ki krepi. It's, oh my God, it was scary like I said. Epi m leve nan rèv la, epi lè m leve, I'm like, what the hell did I just saw? Like, kisa m sot wè la? Epi m kòmanse priye, epi m kòmanse priye, m di, Seyè, yon bagay konsa pral pase m, I mean, m ap poze kesyon, m di, Seyè, you know, what's going on? Sa k ap pase? Epi m kòmanse priye, m ap mande gras, m ap mande pitye. Epi Sentespri pale avè mwen, vwa de Dye pale avè m, li di m, non, Ludmila, l ap pase tout bon. Something is coming, like, yon bagay k ap vini, k ap pi rèd ke COVID-19 nan. L ap tankou se symptoms l ap bay moun yo, l ap tankou se yon zombie virus. M di, what? Li di m, yes. Li di m, anpil moun pral enfekte, anpil moun pral enfekte, moun ou pa ta panse, anpil moun pral enfekte, lemonn pral cho. Ou wè jan tan, like, COVID-19 nan, nou te tande nouvèl, tout kote te lock, sa ap pi mal toujou. Jan symptoms yo pral aji nan moun, jan pral tiye yon pakèt moun. Se yon bagay k ap planifye la. Oh man, sa m ka di nou, epi mwen kòmanse, m kontinye priyè an, m ap priye Bondye gras, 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 you know, pou bagay sa pa ta pase, paske m ap sonje lè COVID-19 nan, li pa t yon jwèt. Epi Bondye di m, non, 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 non. Priye gras, gras mwen deja la, l ap pase, l ap pase, sa ap fèt, l ap pase, l ap rive, e y ap travay sou sa. Se sa m montre w, se sa m sot montre w la. Like, oh Jesus, oh Jesus. Epi, kòmsi mwen m ap panse de tèt mwen, lè mwen m ap panse de tèt mwen, m di, oh, moun, paske moun yo te rele m, yo ban m yon vaksen. Li di m, non, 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 ou pa bezwen pè, ou ap pwoteje, ou pwoteje. Ou pwoteje, bagay sa, epi m kòmanse priye ede lòt moun ki bò kote m. Like, gen bagay Bondye di m, m p ap ka pataje avèk nou. It's scary. Like, pou moun mwen wè ki enfekte, moun ou pa ta panse, de pastè, moun ou pa ta panse, like, oh, moun nan gouvènman yo, ou pa ta panse, it's scary. Like, I wake up, I was like, what in the world? And I started praying. Like, m leve nan rèv la, epi m kòmanse priye. So, prepare nou, timoun, gon bagay k ap vini, k ap rèd. L ap pi rèd ke COVID. Jan mwen di w lan, se tankou l ap, viris sa, l ap tankou yon zonbi viris. E m sonje, se pa premye fwa m fè rèv konsa. Sa gen bon ti tan e m te poste videyo an de yon zonbi viris tou. M te prèske wè menm bagay la, but nan yon lòt sèn. Y ap prepare yon bagay ki mal, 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 mal. E jan w wè yo te fè pou COVID lan pou yo mete lemonn tèt anba. It's gonna be ugly, it's gonna be scary. Moun pral pèdi lavi yo, anpil moun pral pèdi lavi yo, anpil moun pral enfekte. E prepare lajan nou, prepare lajan nou, prepare lajan nou, paske yo pral egzije anpil bagay. Yo pral mande anpil bagay, yo pral egzije anpil bagay. Prepare lajan nou, nou menm ki ka stock bagay nan kay nou, manje, dlo, bon, you know, like, bon manje òganik, dlo, sere l, paske, oh my God. M pa wè sa yo nan rèv la non, but it's gonna be scary. M sonje sa fè lontan, m te konn tande nouvèl lan, men m toujou, like, lè m tande yon bagay, you know, like, ki konsène nou tout, ki konsène lemonn, kèlkeswa sa m te kapab tande a, m toujou pote l nan lapriyè. Si Bondye pa konfime l ban mwen, e pa tankou m pa kwè non, but m poze kesyon anvan. E anpil fwa lè m pote bagay yo nan lapriyè, Bondye konfime l. M sonje yon lè l te di m gon famin ki gen pou vini. M te konn tande pale de li, byen si. Lòt sèvant, sèvitè de Dye k ap pale de li. Epi mwen menm lè m te nan lapriyè, Bondye te konfime, li te di wi, gon famin k ap vini kote ke lemonn, pa sèlman Amerika. Men l ap frape Amerika di anpil, anpil, anpil. Lemonn pral manke manje, manje, ya, manje, store yo pral vid. Se moun ki gen lajan, se moun ki, you know, ki fè bon jaden lakay yo, k ap epanye. So, m te jis vle ouvè parantèz sa. So, prepare nou, timoun, prepare nou, prepare nou. Konsèy m ap ban nou, get closer to God. Like, m ap sonje nan COVID-19 nan, w ap wè anpil, anpil moun nou te enfekte. M rankontre avèk yon dam nan travay mwen. Pitit li mouri, mari l mouri. Sa te fè m mal anpil. Sa te fè m mal anpil. So, prepare nou. Pi bon preparasyon w te ka fè, rantre w pi fon kay Bondye, chache yon relasyon pèsonèl avèk Bondye. E jan bagay sa ap vini an, si se pa Bondye, men Bondye ki gras Bondye, pwoteksyon Bondye ki kouvri w, l ap choke w, l ap vide w atè. L ap vide w atè. L ap vide w atè. So, non sèlman prepare nou espirityèlman, you know, like, get closer to God, ranje koze w avèk Bondye, paske w pa konnen ki lè vrèman vre. Moun ou pa ta panse, jan m di w la, e jan m te wè nan rèv la, moun ou pa panse ki genyen l, moun ou pa panse m wè k mouri. E m te rankontre dam sa vrèman vre nan travay mwen, yon dam, yon jèn fi ale, yon jèn fi ki laj li te kapab genyen, 16, 17 an, yon jèn timoun, moun ou pa ta panse. So, ranje koze w avèk Bondye. Ou pa konn ki lè, lè pa w lan vre. Ou konprann? Ou pa konn ki lè, lè pa w lan. Si yon bagay ta pase pitit, si w ale, si w mouri, ou konnen w vwayaje pou letènite, bon, ou vwayaje pou letènite byennere. Ou konprann? Nanm ou avèk lespri w nan men Bondye, latè mèt jwenn kò w. M pa di w rèv sa pou m fè w pè. E si w ta pè, pè, pè kote l domine w, konnen lavi w pa kòrèk, lavi w pa kòrèk avèk Bondye, relasyon w pa kòrèk avèk Bondye. M pa di li pou m fè w pè. M di l anplis tankou yon a warning, like, m vin anonse w kisa k pral pase. Lè m te leve m t ap priye, m pa t vle relache rèv sa, m pa t vle di anyen. Paske m sonje m te fè yon videyo de sa lontan, sa gen bon ti tan. But Lespri Bondye di m, yes, yes, keep posting them. Kontinye poste yo, kontinye poste yo pou plis moun ka tande, pou plis moun ka prepare. Paske li p ap yon jwèt. Lè m t ap priye pou gras, m t ap priye pou Bondye fè favè, li di m, favè m deja la, gras mwen deja la. It's gonna be ugly, l ap lèd e l ap pase tout bon. Se pa yon manti, l ap pase, l ap pase. And that's the second time, I'm telling y'all, that's the second time I had a dream like this. Premye rèv m te gen, bon ti tan pase, m kwè m te poste li, si nou retounen nan paj mwen an, m te poste l. M te poste l. E menm bagay la m wè toujou, e even pi mal toujou. Se m te ka di w, I'm getting more details. Like, m ap vin gen plis detay. Mwen wè m nan lab, they working on things, like, moun ap afekte, anpil moun ap mouri. Epi symptoms li bay moun yo, men yo vire, bagay ap sot nan je yo. Lontan m sonje Ayiti te gen yon bagay ki te rele azoumounou. Azoumounou, nou sonje? Azoumounou kote twalèt je a kole. Ah! Jan m wè l lan, oh my God. Se konsa m rele l. Moun yo ap vire, bagay ap sot nan bouch yo, ap kouri dèyè moun, se kenbe yo. Like a zombie virus. M sonje nan covid lan, moun yo, lè moun yo te malad, yo te gen lafyèv, gen sa k kouche yo mòlòlòy. Li nan yon sans de zonbi, men sa pa, sa pi mal toujou. Ay mòlòlòy, moun nan kouche, zo l kraze, li pa t kapab, like, leve, yo elwanye li pou kèk jou, yo te karantine moun nan. But this, sa li menm li pi mal, li fè moun yo agresiv. Li fè moun yo anvi manje moun. M priye ke ou menm k ap gade videyo sa, ou konprann sa m ap di an. Prepare w, prepare w pitit. Get your life right. Get your life with God right. Wi. Non sèlman prepare w espirityèlman, men prepare w tou, you know, fizikman, you know, sere lajan nou, mete dlo, bon dlo lakay nou, bon manje nan kenn yo, paske it's gonna be ugly, l ap pase, sa ap fèt. Alright, bye bye, Bondye beni nou.